Artist Small Haiti. Nou pa bezwen etone, sa nou wè nan tit videyo a, se sa menm. Gen yon nèg ki akize Lil Tjay vòlè yon pakèt lajan epi yon pakèt bijou l ki koute trè chè. Lil Tjay ka gen anpil pwoblèm nan jou yo la. S on news ki apèn tonbe la. M pral eksplike nou bagay sa e se pa de sèlman sa n ap pale, n ap ba w lòt news sou yon rapè. Misye rele Dougie B, misye s on drilè New-Yorkè. Ebyen, sa pa gen anpil tan la depi lapolis arete misye, m pral eksplike nou poukisa. Gade videyo sa jiska lafen pou n ka konn tout detay. San n pa di anyen ankò, n ap tou antre nan news yo. Gen yon nèg sou Instagram ki rele Adan King, yè aprèmidi, byen ta nan jounen an, misye te mete plizyè story nan Instagram li. Nan story yo, Adan King te ekri pou l eksplike ke Lil Tjay debake lakay li avèk yon zam nan men l, li rale zam sou li avèk tout mennaj li, li pran yon pakèt lajan avèk yon pakèt bagay ki koute byen chè. Adan King te ekri pou l te di li jire devan Bondye tout sa l di yo se verite. Lil Tjay debake lakay li, li pwente sou li, li pran lajan yo, apre sa, mennaj Adan King nan te gen bijou nan men l, li pran bijou yo nan men mennaj li a. Adan King te di ankò li te gen lòt braslè, lòt mont Cartier, Lil Tjay pran yo tou. Adan King te kontinye pou l te di Lil Tjay, li tag Lil Tjay menm, li di Lil Tjay te tèlman pè, li panse l t ap rele lapolis, nan demen si Dye vle, li pote ni braslè yo, ni mont Cartier yo tounen. Misye di aparaman Lil Tjay pòv paske li pa pote lajan yo tounen, se sèlman braslè yo li pote tounen. Nou panse sa te ka fini la? Ebyen non. Adan King te adrese l ansanm avèk lebèl Lil Tjay siyen an, Columbia. Adan King di Columbia pou l fè yon fason pou l bay Lil Tjay anpil lajan paske misye se afè moun l ap mache vòlè. Epi l te di ankò, lè Lil Tjay te fin vòlè bagay li yo, 2 jou aprè, li konn yon lòt moun ankò Lil Tjay t al vòlè bagay li. E anfen, Adan King te di, kou l sot nan vakans, paske se an vakans li ye la, l ap pote plent dirèk pou Lil Tjay. Nou pa konnen egzakteman kilè sa te fèt paske Adan King pa di kilè sa te fèt. Nou pa konnen tou èske se vre Lil Tjay fè yon aksyon konsa. E Lil Tjay pa di anyen sou sa tou, dosye sa n ap swiv li toujou. Si se tout bon Lil Tjay ta fè aksyon sa, Ozetazini, vòl a men ame, minimòm se 5 an. 5 an prizon. Si se vre Lil Tjay fè sa, misye koupab, l ap pran pou pi piti 5 an prizon. Ebyen, se jan m di nou an, dosye sa fèk tonbe, tout entènèt la se de sa sèlman y ap pale, nenpòt ti detay ki tonbe ankò sou sa, m ap mete nou okouran. Lòt news lan se sou yon drilè New-Yorkè, misye rele Dougie B. M panse n ap konn misye si nou renmen tande mizik drill yo, paske misye fè mizik ansanm avèk Key-Flock, avèk C-Blue epi B-Love, m panse n ap konn misye trè byen. Ebyen, nan yè, misye choute yon videyo ansanm avèk Cardi B. Si n ap swiv Cardi B, n ap wè l fè yon nouvo koup nan tèt li. Koulè sa nou wè Cardi B fè cheve l la se pou videyo a. Epi nan demen, lapolis arete Dougie B nan paking palè jistis nan New York. Rezon ki koz yo arete misye a se pou yon fiziyad. Lapolis fè konnen ke se 2 machin k ap soti nan paking palè jistis la epi yo al frape ansanm. Se Dougie B ki te nan machin pa l la ansanm avèk yon lòt nèg. Daprè lapolis, lè nèg yo fin frape a, tou 2 nèg yo desann y ap fè yon gwo diskisyon deyò a epi se nan menm moman sa zam rale epi yon fiziyad eklate. Erezman pa t gen okenn moun ki te blese, men lapolis te gentan parèt atan, yo mete kòd sou tout nèg yo. Jan nou wè nan videyo sa k ap pase a la, se nèg yo yo arete a. Aktyèlman la Dougie B nan gadavi, depi lè news la tonbe a poko gen anyen ki di ankò. Nou poko konnen si misye libere sou kosyon ou pa. Antouka, like videyo a si w renmen, kite yon kòmantè, pataje l avèk yon zanmi w, kontinye a sipòte chanèl Mister Reflection 2 a, al gade kounya nouvo videyo li apèn lage yo, n ap jwenn link la nan deskripsyon videyo sa oubyen tcheke nan premye kòmantè a, n ap wè l. Ret branche pou lòt news yo. Bye bye tout moun, n ap tounen pou yon lòt videyo.